Monchè, sa w konnen? Oh, ti mesye nou la. Yap, yap, yap. Sa w konnen, m kwaze yon fanm sou Facebook la. Monchè, fanm nan mande pou n fè rankont. Bon, m kalkile, m di ok, fanm, m di pa gen pwoblèm. N ap rankontre. Pandan m ak fanm nan nou rankontre, epi nou ale nan chanm otèl, epi n al fè sèks. Monchè, m kenbe fanm nan. Sa w fè? N al fè sèks. Sa w fè sèks? M kenbe fanm nan. Ak yon repli bagay. Fanm nan rete se achin, ochin, ochin, achin. Monchè, m di, men bagay. Men ki fanm nou konnen fanm nan ye? Yon tching tching tchong yo wi. Woy. Wi. Enhen. Yo, ou wè sa w di la menn? Sa pa yon myad menn. Mond lan tèlman vire kounya menn. En masisi lage nan fè bouzen. Madaflè. Enhen. Eh, mesye, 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 nou pa konn anyen? Avan yè swa, pandan m kouche, si w konn pou m vin pale ansanm ak m. Jezi vin pale ansanm ak m, kisa l di m? Li di konsa ke gon etwal anlè, anlè syèl la ki gen pwoblèm, ki pa vle limen chak swa. Epi vrèman vre lòtrejou m moute anlè a, men ranje, epi se bon sa k fè nou wè, bon sa k fè nou wè li vin fè klè konsa wi. E vre? Mesye, mesye, m ale, m ale, m pap rete, m ale, m ale.